Bonswa fanatik nou yo, kòman nou ye la mezanmi fanatik yo, jodi a pi gwo cho peyi a antre lakay nou, nou pral pale jodi a avèk yon bèl bout atis ki rele James Crown, li gen yon studio ki rele Feray Music, nou pral fon ti pale avèl pou nou ka konn anpil enfòmasyon, ki nouvo pwojè l genyen, kisa l gen djakout li pou pèp ayisyen, anpil fanbase li ap tann li. James bonswa. Anfòm anfòm e ou menm man, sa gen byen kontan w lakay la epi nap trip. Yo James sa mwen pa konprann ou menm non mwen leve ou leve ou vin nan show a avèm ou frechè oh èstwòdinè. On DG ret on DG ou oblije kanpe on jan paske bagay yo depi ou gentan DG deja fò kanpe an stil DG. James Brown kòman ou santi jan peyi a ap bouje la m konnen mòdje èske sa pa ba w pwoblèm? Non sa ka banm pwoblèm se yon bagay ki natirèl li ye m pa bezwen Se konpòtman w ki pral rann sosyete a trayi w. Depi w ap aji byen, w ap fè travay ou byen, tout moun ap ba w respè. Pase an Ayiti, depi w djed, yo gade w mal. M pa ret sou bagay sa. M plis rete pozitivite a, sa k nan tèt mwen an. Paske m pa viv pou moun. Monchè frè m, aprè lè w t ap rele m nan men m te nan yon toune, m pa t ka pran, ou konnen se nèg pa m ou ye, m pa ka rejte apèl ou. M te di kèt, m te kwè sa Jim ap rele m nan, se yon nouvo pwojè, yon nouvo bagay li konnen, paske m konnen Tout bagay James genyen se gwo bagay li menm se gwo lòbèy li toujou fè sou planèt la anpil moun ap tann li James pale m de nouvo pwojè w pa fouti pale m de tèt. Nan moman la nou gen pa mal ki te soti ki poko ki poko m mèt di nan mouvman maketing byen men nou gen ou domine m gen videyo a ke Super Image ap pwodwi nan moman la ki gentan fin choute epi ankò Nou gen yon nouvo mizik mwen ki pral soti. Se pou mizik nou pa gen pwoblèm mizik. Talè, talè, eskize wi. Ebyen, kilè video sa ap soti? Ou domine nan nou poko gon dat dirèk men se Super Image kap ba nou disi demen lap di nou kilè lap ba nou video a. Epi nou pou nou frape. Non, èske se janvye oubyen desanm nan la, vwala moman fèt la? Pou desanm lan lap ban mwen. E tout eskslizivite a se ou kap genyen l. E ou k an premye. Balon nan pye w. Ebyen James Squaron man, feray la kote w soti a non sa? Feray la, m mèt di se depi lè m fè m fè konesans avèk mistik, m konprann mwen sa k kanpe avè m, sa k mache avè m epi m kanpe a feray men tout lòt antite yo se pa poko gen brav, gen ou konprann gen zili, se pa di men la feray la m wè se gason konson tou goumen pou mwen nan tout bagay m wè li tou kanpe e m kanpe. M pran l m mete l an premye men se pa li k an premye vre. Enben, feray. Ou rele tèt ou feray. Èske ou pa wè anyen ki ka fèt pou Ayiti, ki ka chanje zòt nan sa l ye la? Pwoblèm Ayiti a li anpil. Ayiti a se nou k ap, e nou k bay Ayiti ankò. Mwen menm, pèp la, politisyen epi klas boujwazi a. Paske Ayiti nan moman la se e nou menm ansanm ki kraze Ayiti. Se pa pwoblèm. Se pa pwoblèm yon sèl moun, se pa pwoblèm boujwa, se nou, e nou, e nou k kraze. Se pwoblèm pèp ayisyen? Yeah, pwoblèm nou. Feray, nan ki pi wo klas ou rive? Oh, Feray fini lekòl li mwen. Sa m pa fè inivèsite, men kanmenm m fè inivèsite lari a. Ok. Di m nan ki matyè Feray te pi fò lè l te lekòl? E lèt, paske m se yon moun m renmen ekri anpil, literati m te renmen anpil, m sonje nan filo m te renmen pwobabilite, ankò, m ap jere. Ou te renmen fè ti lèt vre ba fanm? Anpil. O, enben Feray, mwen pale avè pèp la. Pale ak pèp la, sa m pral di pèp la, nan moman an pèp la pou pèp la konprann ke se nou menm ki pou goumen pou nou tire Ayiti nan sa l ye a, paske jan Ayiti la, sitou Pòtoprens nan moman an la, bagay yo anpil. Tèlman anpil, strès tout kote. Teritwa ap pran, moun pè moun, nenpòt jan w mache nan lari a, moun ap gade w yon lòt jan, ou gen tatou, ou gen dread, ou fanm ki gen lace, ah, bagay yo konplike kounye a la. Feray, lè w ap gad mayo sa, se yon mayo chè. Èske ou pa pè ou mete l ou vin nan emisyon an la? Non mwen pa ka pè sa men kanmenm sa son kado pou fèt mwen, yon patnè m ki fè m kado. M pa ka pè bagay sa. Bon m toujou di w, wè depi w pa kwè nan tèt ou, ou pa kwè nan kapasite w, ki moun ou ye, w ap toujou pè. Mwen m pa pè mwen, m pè sa m fè. Depi m pa fè yon bagay m toujou rete tèt dwat. Feray, m konnen w te fè pati nèg Rock Fem yo, nèg Rock Fam yo. Wi. Èske nèg sa yo pa toujou rele w pou yo di Feray, men yon 200 dola, yon 100 dola yo voye ba li? Tankou m konnen Dòk J te trè alèz avè w, Fritcha, Pikan, Actros, tout nèg sa yo se nèg pa w yo ye. Yo ka di Rock Fam, wè, yè m pale a Pikan. Konn yè swa te gen yon pwoblèm ke nèg ap moute yo dèyè pran Dèlma 19, ou pran Dèlma 31, site Okay. Yè maten an Pikan rele m ankò. Wè sa m di w Pikan, sa e pi frè m. Atros ankò te rele m. Big Jim te rele m. E m gen tan lòt nèg ki te rele m PJ, tout lòt nèg. Paske m gon, lè m te nan fè, lè m t ap nan animasyon, ou te konn sa byen. M te konn fè pwomosyon pou tout nèg sa yo. Tout nèg sa yo rele m, di m, sa k gen, kolonèl ankò, kolonèl di, sa k gen, man? Fò w fè yon jan ou lage pye w. M di, non, m la toujou. M ap goumen, m ap reziste. Ok. Èske si w ap fè yon nouvo pwojè, di m ki 3 pi gwo atis ou ta renmen gen sou li? Mwen menm m pa vize gwo atis, m vize atis ki nan sans mwen, m ka fè mizik ki senko avè w, tankou yon nèg tankou PJ, yon nèg tankou Big Jim, Kolonèl, epi m gen yon atis etranje ke m ap pale avè l depi yon bon moman, m poko ka di l. Men byento, se lè bagay la soti m ap fè tout moun konnen. Men pou le moman, pwoblèm mizik nou pa gen pwoblèm mizik. Nou fè tout mizik tou. Tout mizik nou kreye la, nou fè nenpòt mizik ou bezwen nan fè a, w ap jwenn li. Nou gen tout maestro pou tout tandans, pou tout mizik nèt. Di m, ki pi vye moman ou pase nan vi w? Lè dcpj te arete m nan. Sa e pi gwo moman m te pase nan vi m. Kòman w te santi w lè sa a? M te santi m omwen m trayi, men sa k fè m pa t trayi nan mwen menm, se travay mwen ki te fè m. Paske ou konnen m nan Digicel se travay mwen ki te, men sa fè m pa t wont paske se travay mwen, tout moun te konnen se te travay mwen. Paske m te konn bay gaz nan geto, tout moun se timoun geto nou ye. Mwen bay gaz nan geto, yo arete m. Epi m di yo wi, tèl bagay, tèl bagay, epi fini. Ki pi gwo desepsyon ou pran nan men yon fanm? M pa konn, m pa janm pran desepsyon nan men fanm. M toujou pran fanm kòm yon pati remiz. Lè m pran pati remiz lan, fanm lan, li ka ba w jodi, demen li wè w pa li retounen. M pa janm pran fanm tankou, menm jan tout menm nèg pran tout fanm. Men m ka respekte fanm, men like, m pa bay fanm lan twòp bagay sou mwen. On fi, kisa w renmen lakay li? Ki pati w plis renmen? Pati m renmen lakay li, sa pa depan. Tout nèg ou konn ba, sa w renmen an, tout nèg renmen an, that's it. Li konn pa dous tou wi. Krab ebyen zonyon? Ah krab mwen renmen, zonyon m pa ka twò manje. Ebyen Feray, ou pale m de anpil bagay. Si n met yon fi kò touni fi a di e zonyon pou fè pou li, sa w fè, w ap kite l al chèch? Non, m ap met may. Depi m wè fi anfòm, m ap met may. M ka di m ba li l, m pa ba li l vre, m met may. Fwa ma yo. E sa k feray la, e sa k tou fwa ma yo. E sa k feray la, wi fanatik yo. Fwa ma yo. Ay jan vil la ye la, fwa ma yo. Si yon moun ta bezwen fè yon mizik nan feray, kòman pou l fè? Bagay trè senp. Nimewo nou, nou gen paj nou, nou gen mwen menm, nou gen Wilman, gen Big Deal, nou gen tan dòt nèg. Nou gen twòp nèg tou. Nou pran nèg nou konnen ki plis o sèvis de feray, pou moun ka jwenn. Nou ap jere sa. Tankou konpa, rasin. Tout stil mizik nou gen, nou ka kreye tout stil mizik la nèt. Tout stil mizik yon moun bezwen fè, tcheke nou. Si yon moun ta bezwen gen kontak pou l nan studio a? Non, bagay trè fasil. E nimewo a se 38 84 52 35, 39 13 67 36. Epi w ap tcheke Feray Music sou TikTok. Epi nou gen paj nou sou Facebook, sou Twitter. Epi like. Nou pa gen YouTube? YouTube la poko, li poko, li poko, li poko mizajou tankou like pou nou mete l an. Ou pran nimewo telefòn nan pou fanatik yo. 38 84 52 35 epi 39 13 67 36. Feray Mizik, ki mesaj w ap voye pou ti mesye yo? Nan moman la m vin wè pa gen atis nan vil la ankò. Paske pifò atis yo ale, sa k rete la e sa k poko ka ale yo, sa k pa ka pa ka ale yo. M ap di nou, rete pa kite nenpòt moun tankou nan moman nou konnen nan geto, yo pa jwe nan geto se yon pwoblèm. Menm si se timoun geto nou ye, men nèg geto yo tou fò n konprann sa tou paske nan moman bagay yo vin krisyal tout kote, tou lè de bò. Paske bagay la vin tout ti vis. Tout ti vis. Konn sa m di w la, epi n ap mache. Bendel avèk Tati Janèt, kiyès ou plis renmen nan 2 moun sa yo? Mwen, m pa nan moun sa yo mwen. M pa nan bagay sa yo. Non, kòman ou fè pa nan moun sa yo? M pa nan moun sa yo mwen. Moun sa yo. Non, nan mòd mizik la, yo fè pati pwomosyon tou. Wi, yo pwomosyon, m pa nan moun sa yo menm. E pa renmen m di w, m pa nan tandans sa yo, m pa nan moun sa yo. M pito renmen yon bozè, pito yon moun ki bozè ke m pa nan Tati Mendel bagay la, bagay sa yo. Ann pase bagay sa yo. Kenbe fè a mizik, e bag ki nan dwèt ou a? m wè l sèvi yon gwo bagay li ye. Sa se, pase, ou kontan wè bag nwa a e ble a, a e fanm nan, a e papa. Se de bag diferan m wè. Wi, nou la, n ap frape kòn. Èske nan moman la, si w rele yon dyab, èske dyab la ap vini? M pa rele dyab, m rele antite, espri ki la pou fè byen, ki pou gide m, pou m fè bon wout. Ok, si w rele yon espri la pa nan chita la, èske l ap vini? M pa fè bagay sa yo. M jis fè bagay mwen lè m pral dòmi. M jis pou yo rele m vin pale avè m, pwoblèm mwen genyen pou yo rezoud li, pou yo fè wout pou mwen. M al fè lòbi bagay sa yo, se pou m di m rele dyab. M pa rele bagay sa yo. E sa k fè m fè feray la, ou konn poukisa? Nou ka konprann feray se pi gwo espri ki antreprann kilti nou an tankou an menm tan nou an swa nou menm li toujou goumen pou nou. E sa k fè m rele feray mizik e l ap toujou ret konsa m p ap janm chanje. Sa se mouri. Menm si m mouri tou pitit mwen ap pran flanbo a menm jan. Ase fò ou pa dwe egoyis anvè sa ki ede w. Si yon top w ap fè yon album, yo ba w 3 atis, yo ba w Fantom, yo ba w Doc G, yo ba w Master Brain, kiyès w ap pran nan 3 nèg sa yo? Fantom se yon nèg ki gen fò karaktè menm jan avè m, se Fantom m t ap pran. E Master Brain kisa w ap pran? Master Brain, m pa di m pa renmen Master Brain men mwen renmen talan misye mwen men jan misye men la m te ka di li pa yon atis ki enfliyanse m. E Doc G? Doc G sa pa enfliyanse m menm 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 menm. Sa pa gen pwoblèm a Doc G? Pwoblèm a Doc G a, ah sa e bagay nèg an fè pwomosyon pou li e nèg m pa ka di m pa vle wè l e sa l fè m pa renmen Doc G nan liy mwen nan liy mwen. E byento l gen pou l wè sa. I don't fuck with him. A ki laj ou pèdi feray? An m pèdi a. Nan masisi. Pa pèdi mwen. A ki laj èske se yon fi k pèdi w oubyen ou pèdi yon fi? A 15 an mwen, 15 an m antre nan fanm. Bon 15 an m antre nan fanm, men depi 10 an m te nan fanm. Enben fanatik yo, nou tande, Feray Mizik sot pale avè nou la. Sot pa bliye ba salye tout sponsor yo. Feray Mizik, Feray Mizik se, Feray Mizik se, Feray se studio a. Feray Mizik se label la. James Crown se ak non atis la. Ok. James Crown, yo di m ou fò nan anglè. Ou ta renmen m ba fanatik yo yon ti anglè? Yeah, that's no problem. Paske m wè anpil mizik ou chante an anglè sou yo. Yeah, that's what I do, man. Se konsa m ye, depi ou konnen depi lè m fè kòmanse se toujou anglè jiska mentnan m toujou on point, my English still on point like no others. Donk m pa pale anglè menm jan a nèg k ap teke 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 paske m te gentan pwofesè anglè mwen. M di anglè. Te gentan rive lwen. Ah, m di w pwofesè anglè. M di w anglè a pa, m pa di m ameriken, men m pale anglè, m konprann anglè, m fè, gon bagay m pral di, gen bagay sa m p ap di l paske si m di l, li pral di m se yon lòt bagay. Gon bagay m ta pral di la m pa bezwen di l. Sa rete top sekrè. Gon pakèt moun la m ap tradi pou yo la, gon pakèt blan ki vin la soti al la m ap tradi pou yo wi. Feray Mizik, nou pral fini wi emisyon an. Èske n ap viv ebyen nou p ap viv? Non, depi w egziste. Nou egziste. Men viv nan bon egalite tout lòt pèp ap viv. Nou p ap viv. Men nou egziste nan. Nou mouri. Nou egziste. Nou jis on souf ki la epi nou n ap goumen. Nou mouri, yo pako mete nou nan tou a. Wi, sèlman. Men nou egziste. Men nou p ap viv vre paske viv, viv mande w pakèt package. Fò w viv, fò w ap viv man. Ou pa lè nou di I'm live my life. E sa yo di w, nou p ap viv la. Nou jis ap egziste. Epi nou la, epi nou la. Se sa li ye. Sitou Pòtoprens lan, sitou nan Dèlma kounye a. Ok fanatik mwen yo m konnen nou tap tann show a, pi gwo show peyi a, ou fè James Remy alyas nèg chodyè a mezanmi li te nan feray mizik tout ou menm ki bezwen bèl mizik tcheke feray mizik dèlma 31 ou menm ki bezwen pa bliye fondasyon pwofèt James a pi gwo sponsor emisyon an mezanmi ou konnen nou gen anpil lòt moun nou gen Big Deal Beatmaker. Nou gen Maestro Ludman kap ba moun bon miksaj. Pa bliye Rasta Diesel. Wi, gaz la tou wi, fò pa bliye l. Pa bliye nou gen Belleville. Ou menm ki bezwen fè pou met foto sou mayo, pa bliye. Kameramann nou pa bliye Belleville. Belleville, Belleville. Pa bliye emisyon sa nou pral toujou mezanmi pa bliye fanatik yo se pou nou li ye. Pa bliye abòne, pataje l, se pou nou demantre lakay ou la, nou pral remèsye nou, tout fan base nou yo k ap tann nou, Feray Mizik gen nouvo pwojè k ap vini, n ap tann li videyo a trè byento la videyo ap soti. Mwen kwè nan pral avè w la, nou fèt bon mizik, nou fèt jodi a, 3 mizik an anglè nèt, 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 nou ka tou mete l an eksklizivite anba videyo, anba entèvyou an, li t ap bèl. Pa bliye fanatik yo, n ap vini, n ap vini, n ap vini. Sing it!